Salut tout Ayisyen. Non mwen se Lavlanèt, Emmanuel Lavlanèt. Non atis mwen se Original Manny. Non zanmitaj mwen se Manny tou kou. Se premye videyo ke mwen fè kote mwen parèt ladann ki pa on videyo mizik. Tout lide mwen se te vin prezante nou on nouvo fòm de demokrasi ke mwen rele sipè demokrasi. Lè mwen analize mantalite ayisyen an, mwen oblije admèt ke nou se yon pèp ki pa manje anyen ki frèt. Ebyen, fòk mwen pale avèk nou franchman. On pèp ki pa kapab pwogrese pa kapab ni soutni ni mentni on nasyon. Poukisa? Pandan ou pa vle pwogrese a, lòt pèp yo, ki konprann ke fòk sèvo yo rete asoupli e absòban, yo menm, y ap fè de gran bon vè lavan, epi lè ou gade, ou wè ke ou rete jouk dèyè e ou pa menm ka konprann poukisa. Toujou rete akeyan a nouvo ide. Paske laverite pa yon bagay fiks. Laverite se yon pwosesis an devlòpman. Si tout peyi a t ap swiv yon sèl verite, li ta plizoumwen pèmèt nou fè de pa ann avan. Men nou menm Ayisyen, nou gen yon lòt pwoblèm ki pi grav. Nasyon nou an pa inifye. Nou fè pati de yon nasyon kote koulè po nou kondane nou. Tip de cheve nou kondane nou. Zòn kote nou sòti a oswa ap viv la kondane nou. Relijyon nou ladann nan kondane nou. Lang nou pale a kondane nou. Nivo ekonomik nou kondane nou. Tip de travay n ap fè a pou bay fanmi nou lavi kondane nou.